gwo bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Se Kraze Tabou ki antre nan kay la avèk yon nouvo ribrik ki se Men sa ki Brezil la. Jodi a mwen vin montre nou kote mwen te premye rete lè mwen te fenk antre Brezil pa mank de mwayen, se sèl mari m ki t ap travay, nou pa t ka anfème yon gwo kay. Nou te anfème yon kay ki gen 2 pyès, Brezil yo rele kitchinetchi, ki gen 2 ti pyès. Ou wè jan n ap antre la, sa se yon ti sal. Nan ti sal sa, se ladan l ou jwenn kwizin, salamanje, salon. An nou wè, mezanmi, kòman bagay yo te ye. Paske, pou anfème yon bon kay ki gen espas, ou t ap bezwen 500 reyayis nan moman an. Ò, se la m mete tout ti afè m, recho mwen, ti kwizin mwen. E nou pa t ka al foure kò nou anfème yon kay 500 reyayis paske se sèl mesye a k t ap travay, nou kat, mwen menm, de timoun. Nou te oblije anfème kitchinetchi sa ke nou te peye nan 290 reyayis, dlo te tou ladan l. Aprè pou peye kouran, manje, daypè pou timoun, nou oblije nou te jere nou la. W ap wè kwizin kote m ranje ti veso mwen. Anba kwizin sa, se la mwen mete pwovizyon mwen. An nou wè, sa se yon bwat mari m te fè pou mwen. Kote m mete chodyè, mwen tou mete gaz la. Nou ka wè. Bon, m te ka di nou sa se pati kwizin nan. Nou pral wè pou pati salamanje ya, ki gen frijidè nou, tab. Nou chèche yon jan nou jere nou, nou viv san nou pa konplike lavi nou. Bon, n ap vire nan salon an, nou mete de sofa, yon ti kapèt, nou jere nou pou nou viv. Paske lè sa m fenk vini, m p ap pale, m p ap travay, mezanmi, se sèl malere a k ap travay. Si nou t al foure nan kò nou nan kay 500 reyayis, bon, kon di Brezil, nou t ap fè ra. Sa e tab aparèy nou. Ti limyè sa ou wè tèt yo mare, se ti limyè mari m te konn fè videyo sou YouTube. Enprimant li, chèz li, l te konn ap fè videyo. Bon, nou pral antre nan chanm lan. Chanm lan, jan nou wè l la, tou piti. Sa e kabann mwen. Laptop sa, se laptop mari mwen. Bon, nou chèche yon jan nou jere nou, met choke ti espas la toujou òganize, toujou rete pwòp, paske ou pa konn kilè yon moun ap parèt sou ou. Ò, nou gen de timoun, nou oblije gen yon ti bèso de espas pou nou mete timoun yo kouche. Jan nou wè l la, se konsa. Sa se ti bagay mwen mete lè m ap pase, kote m ranje ti afè mwen. Jan w wè l la, nou ranje nou, nou aranje nou pou nou viv. Paske mezanmi, se poul nou ye, se bese nou bese pou nou leve. Se anndan machin a lave a tou ye, mèzamou. Sa e bagay m konn benyen bebe a, li tou gon benywa anba l. Machin a lave a tou nan chanm lan paske pa gen espas. Sa vle di, fò w konn kilè pou w lave, se timoun yo ap dòmi, ou pa ka lave, ou pa ka lave lannuit. Nou tou pa ka kite anpil rad anndan an, paske pa gen espas. Nenpòt ti rad ou oblije lave yo. Fè kote m ranje bagay m konn gen pou m lave. Ou tou lave yo paske pa gen espas, imajine w pou rad sa l ap monte sou, e espas pou tann rad la tou piti, mwen pral montre nou talè. Mwen pral montre nou. Mwen pral montre nou. Men espas kote nou tann rad la. Nou met rad nou, rad timoun yo. Sa vle di ke chak ti rad ou gen ou dwe lave l paske ou p ap gen kote pou tann pil rad. Men anndan ti kay sa w wè a, nou gen tout sa nou bezwen, tout nesesè. Men ti gwaldawoup a piti, se la nou mete rad nou. Kot rès yo, nou met kite yo nan malèt. Pou pa fè twòp gagòt, nou kite rès yo nan malèt, sa nou bezwen, nou mete yo nan ti gwaldawoup a. Kèk ti bagay nou mete nan tiwa tèt kabann nan. Nou pral montre w twalèt kay la ki tou anndan. Sa se banyelo a. Se la. Se la nou benyen, nou fè bezwen nou. Se la, mezanmi. Oh. Nou wè douch la pa menm gen box. Se nou ki jere on jan lè nou fin benyen pou nou tou seche li, pou pa fè twòp gagòt anndan kay la. Paske depi w pa seche l, rapid rapid chanm nan ap sal. Ebyen mezanmi, se tout sa mwen te gen pou montre nou nan premye kote mwen te rete Brezil la. Si nou renmen videyo a, bay yon like, e si nou vle wè kote m rete kounye a, mwen vle nou fè videyo sa rive 3000 vizyalizasyon. Tchaw tchaw!